Bonjou, bonswa, entènot. Depadamman kilè e ki kote ou pral gade videyo sa a. Nan videyo sa a, nou pote yon enfòmasyon pou ou ki konsène pwogram imanitè Pawòl lan parapò ak yon aktyalizasyon USCIS fè nan kad pwogram sila. Men, avan menm nou kòmanse videyo an, n ap di w ke nou pran le swen pou nou salye chak grenn moun ki abòne avèk paj nou an ki estime ke paj sa a li merite abòne. N ap di w byenvini. E konsa tou, sila yo k ap tande nou, k ap gade nou, men ki gen pwoblèm ak verite, n ap di w ke w pa byenvini sou paj sa a. Si w se yon moun ki vle yo di w sa w vle tande an, ou pa byenvini sou paj sa a. Paske sou paj sa a, se verite n ap di w. Menm si verite an ta deranje w, menm si verite an ta blese w, nou pa pral di w bagay ki pou fè w konfòtab, epi demen pou al dekouvri ke se nan manti nou te ye avè w. Pou rezon sa a, menm si w pa kontan, nou menm, liy nou se pou nou di w verite. Donk, si sa m, verite m ba ou an li deranje w, ou kapab toujou chèche swiv yon moun k ap di w sa w anvi tande a. Men Jocelyn Saint-Vilus p ap di w sa w anvi tande a, men l ap di w depreferans sa ki reyalite a. M espere ke nou konprann. Brèf, kisa mizajou an ye? USCIS yè vandredi an, yo fè konnen moun ki pral gen pou aplike nan pwogram imanitè Pawòl lan pou kounya, yo sipoze eksplike koz oubyen rezon ki fè ke yo ta dwe apwouve benefisyè an le pli vit ke posib. Yo avanse pi lwen pou yo di ke se pa yon kesyon de tan ki pa gen, se pa yon kesyon de twòp demann ki fè ke gen moun ki pran anpil tan. Men se paske yo manke konprann poukisa yo ta dwe apwouve moun ke yo aplike pou li an. Paske pa bliye pwogram nan se yon pwogram imanitè. Yon pwogram imanitè vle di egzakteman sa l vle di an, ki destine a de moun ki gen de grav pwoblèm kote yo ap viv lan. Swa de pwoblèm vyolans, swa kèlkeswa tip de pwoblèm nan, swa de moun ki frape pa yon katastwòf. Men jan mo an di an, imanitè se yon pwogram ki destine avèk moun ki nan pwoblèm enòm. Donk pou rezon sa a, yo di moun ka toujou kontinye fè aplikasyon. Pa kont, pou w gen sètitid ke yo ap aplike w, se an fonksyon de agiman ke w bay. Poukisa? Ebyen, poukisa ou ta vle yo apwouve moun sa le pli vit ke posib? Èske moun sa se yon moun k ap sibi vyolans kote l ye an pa rapò ak oryantasyon seksyèl li? Èske moun sa ap sibi vyolans pa rapò ak apatenans relijyez li, apatenans politik li? Èske moun sa ap sibi vyolans kote l ye an pa rapò avèk de gwoup kriminèl ame k ap fè presyon sou li? Donk tout sa yo se yon ansanm de koz oubyen agiman ke w ka bay ki pou pèmèt yo manyen dosye an pi vit ke posib. E aktyalizasyon sa a, nou dwe raple, li pa konsène moun ki te aplike, alò, li pa konsène a 100 pou 100 moun ki te aplike deja. Toutfwa, m panse se yon poul USCIS bay avèk moun ki aplike deja, ki gen yon bann tan y ap tann nan pwogram nan. Sa vle di kisa? Menm jan yo di kounye a la fòk ou bay plis evidans ke moun sa efektivman l nan pwoblèm vre, enben ou menm tou sponsor ki gen 5 mwa depi w aplike pou yon moun, 6 mwa depi mwa janvye w aplike pou yon moun, ou poko jwenn ankenn repons. Ou pa wè l de bon ton pou ta ekri yon ti lèt, ou konprann, ekri yon ti lèt pou e bay moun yo sou kont USCIS lan epi eksplike yo. Eksplike yo nan ki sitiyasyon moun nan ap viv Ayiti. Eksplike yo kijan moun yo ap kouri devan imigrasyon nan an Repiblik Dominikèn. Alò, sa li opsyonèl. Paske m trè pridan avèk nou paske de nos jours, paske gen yon bann moun ou mèt fè yon ane ap eksplike l yon bagay, l ap toujou pa ka konprann, malerezman. Brèf, se enfòmasyon sa ke m te pote pou nou. Mwen vle fini pou m di nou ke mwen pa yon avoka. José Saint-Ulysse pa yon konsiltan an imigrasyon. José Saint-Ulysse pa fè nouvèl, men li sèlman bay nouvèl. E nou genyen fakilte pou nou bay nouvèl. Ok? Donk, mwen pa fè nouvèl, lè m ba nou nouvèl, se repòte m repòte nouvèl la ba nou. Se pa mwen ki fè l. gon sous ki ban m nouvèl la, gon kote m jwenn li, m pote l ba nou. E konsa tou ou menm, si w estime ke nouvèl m ba ou an se yon fos nouvèl, ou menm ou kapab vini avèk vèsyon ki vrè a, san w pa bezwen antre nan pèsonalite m. Paske mwen menm de nati, depi w antre nan pèsonalite m, m ap antre nan pèsonalite w tou. Ou respekte m, m respekte w tou. Ou pa respekte m, m p ap respekte w tou. Sa se mwen menm. Se konsa, se yon moun konsa ke m ye. M espere ke nou konprann ti enfòmasyon sa a. M espere ke l itil avèk sitou moun ki pral aplike kounye a yo, pou sponsor yo deja byen prepare pou yo konnen kisa yo pral di de benefisyè a yon fason pou kapab pèmèt li apwouve pi vit ke posib nan kad pwogram pawòl imanitè komineman aple pwogram Biden nan. José Saint-Vilus, Passion pour l'information.